Gwo salitasyon pou nou tout. Non pa m se Ocenico Philippot e chanèl sa se Koze Mizik. Nou gen lontan nou pa wè m. Natirèlman nou ka wè m sou kèk lòt videyo, men nou pa wè m an gran plan konsa, ki prepare videyo pou ke nou kapab genyen dè enfòmasyon, dè fòmasyon, e nou menm k ap swiv Koze Mizik partout et ailleurs. Mwen vini pou m kapab pote yon gwo nouvèl pou nou, men avan m pote nouvèl la, kite m remèsye nou ankò. Malgre mwen pa monte vini an live, men nou toujou abòne nan chanèl la, nou toujou pataje videyo yo. Kounye a la, nou prèske a 4500 abòne. M panse talè konsa, nou dwe depase, nou dwe rive menm a 5000 abòne, e poukwa pa 10 000 anvan ane a fini. Mwen remèsye nou paske nou toujou pataje videyo nou yo. E nouvèl ke m pote pou nou, ke Koze Mizik pral genyen 5 an. 5 an sa, nou gen pou nou òganize yon bèl konsè. Men bèl konsè a, oubyen konsè a, se pa sa ki gwo chay la non. Se yon konkou, nou gen yon konkou de mizik ke nou gen pou nou òganize. E la, n ap mande pou tout moun ki gen talan, an palan de talan, talan ki gen rapò ansanm avèk mizik, yon fwa ou konn chante oubyen ou ka chante, depi ou santi ke ou pa gen pwoblèm pou gen lòt moun anfas ou, nan sans ke moun ki gen dwa gen plis nivo pase w, moun ki pi ba pase w, ok, depi ou di konkou, w ap oblije mete w a pwen, w ap mete w ajou, paske aprè genyen gwo bagay. E konkou sa, kite m di nou, se yon konkou, m poko vle bay tèm nan kounye a, paske gen yon komisyon k ap jere sa. M vin pale la, yo pa t ban m dwa pou m te pale, men m wè li nesesè pou m mete nou sou men nou, paske prèske tout bagay fin prè, sètadi kawòt la li prèske kit. E nou gen pou nou gen tèm nan, nan semèn k ap vini la, n ap gen tèm nan, n ap wè tout bagay nèt. M sèlman ka di nou, nou menm k ap patisipe, pri konkou yo, m ka di sa, sa m pran responsablite pou m di li. Premye pri a ap 1000 dola, lè m di 1000 dola, se 1000 dola ameriken. Moun ki dezyèm nan, l ap gen 800 dola ameriken. E moun ki twazyèm nan, l ap genyen 600 dola ameriken. Alò, m pa dwe mete ameriken dèyè do l, men kòm nou konnen ann Ayiti, nou konn di 1000 dola ayisyen, nou konn di 500 dola ayisyen, pa vre? Depi w di 100 dola, tout moun deja konnen se 500 goud. Men si m di 1000 dola ameriken, nou deja konnen se 1000 dola vèt. Ok, nou p ap bezwen anpil kòb pou nou enskri, men m panse n ap enskri ant 400 a 500 dola ayisyen. Ou wè bagay la? Sètadi 2500 goud ayisyen n ap bezwen enskri. E moun ki genyen an, l ap genyen, alò premye pri a, se 1000 dola ameriken, premye, dezyèm, 800 dola, twazyèm, 600 dola. E m panse genyen kèk antrepriz oubyen gen kèk moun ki ka, kèk sipòtè ki, ke si yo ta renmen ofri lòt pri, paske n ta bezwen ofri yon dizèn de prim ankò, sa moun, lòt 10 moun ki vini aprè, nou t ap byen renmen fè sa tou. Ok, sèl pi gwo enfòmasyon ke m ka ban nou kounye a la, tout moun k ap, ki, alò, ki subscribe ou dimwens ki abòne nan chanèl la, men kisa w ap bezwen fè. M ap mete yon lyen, m ap mete yon lyen nan yon kòmantè, m ap mete lyen anba videyo a. W ap klike sou lyen an, epi w ap rantre nan yon gwoup. Gwoup la rele Fanmiy Koze Mizik. E nan gwoup sa a, w ap nèke di konsa ke ou ta renmen jwenn plis enfòmasyon de konkou a. Paske tout bagay poko ofisyèl, m jis vle di nou sa. Nenpòt kote w ap koute, nenpòt kote w ap koute, yon fwa w fè pati de moun ki konn chante, moun ki renmen mizik, mezanmi, vin enskri. Vin pran enfòmasyon e w ap jwenn. Legliz yo, koral yo, nou gen dwa, nou p ap fè l pou koral, nou p ap fè li pou gwoup, men yon koral ka di konsa, mwen deside voye 2 moun ay reprezante koral la, 2 moun sa yo pa janm konnen, youn ka premye, youn ka dezyèm. Yon legliz ka sipòte jèn ke yo genyen. Ok, legliz la ka di konsa, bon, ok, nou deside voye 2 oubyen 3 jèn vin patisipe nan konkou Koze Mizik ap òganize. Ok, lòt asosyasyon ka fè sa. Moun k ap koute nan lòt peyi, moun ki Ozetazini, moun ki Kanada, an Frans, lòt kote toujou, Chili, Brezil, tout kote ki gen Ayisyen, nou kapab tou di nou konnen nou gen tèl moun ann Ayiti ki genyen talan, yo gen dwa pa ka enskri, enskri pou yo. Sa p ap koute w anpil kòb, enskri pou moun yo, oke. Lè nou kòmanse, mezanmi mete nou prè paske nou p ap pran anpil moun nan konkou a. Nou p ap pran anpil moun, ozanviwon, m ka di kèlke trantèn, oke, n ap genyen. E konkou sa, n ap di w kòman fòmalite yo ap ye, n ap di w tout prensip k ap genyen yo. Li p ap gen twòp egzijans nan sans ke pou al rantre nan estidyo, anrejistre, li p ap gen sa yo, oke, li p ap gen sa yo. W ap sèlman bezwen konpoze yon mizik ke ou menm, oke, se mizik pa w, e pa yon mizik ou kopye, se mizik pa w menm, epi w ap patisipe ansanm avèk nou. Epi ou premye, ou genyen 1000 dola US, ou dezyèm, w ap genyen 800 dola US, ou twazyèm, w ap genyen 600 dola US, e m rete kwè 10 lòt moun ki patisipe, ki pa premye, dezyèm, twazyèm, gen prim ke yo ka genyen. Sa n poko pale sou li, men m panse n ap diskite sou li. Si w bezwen plis enfòmasyon, nou di ankò, n ap kite yon lyen, w ap klike sou li, epi w ap rantre nan yon gwoup chat ke nou genyen, alò yon gwoup WhatsApp ki rele Fanmiy Koze Mizik. Nan Fanmiy Koze Mizik, w ap tou di konsa ke mwen bezwen enfòmasyon de konkou k ap òganize a. Epi, n ap di w men ki nimewo, men ki jan. Men semèn k ap vini, l ap ofisyèl, n ap gen tout bagay, tout sa m sot di la, gen bagay n ap pral konnen pi klè, n ap pral gen videyo k ap fèt, k ap di nou men kisa n dwe fè, kòman nou dwe patisipe. Tout moun nan tout kwen peyi a, tout kwen peyi a nèt, tout kote ki gen Ayisyen, mwen mande ke n kapab patisipe paske Koze Mizik ap pral fete 5 an e n ap renmen fè yon bèl konkou, oke, pou yon moun genyen 1000 dola, yon moun genyen 800 dola, yon moun genyen 600 dola. Pa bliye lè m di konsa se 800, se 1000 dola US, 800 dola US, 600 dola US. Mezanmi, m pa gen twòp bagay pou m di ankò. Se lojisyèl mwen ki pa prè, ki fè se pa yon live ke m genyen aswè a. Konprann? Men, de tout fason, alò, ki fè se pa yon live m genyen nan moman sa a. Men n ap bat pou ke n kapab prepare lòt videyo pou ou, pou w kapab genyen plis eksplikasyon. Mezanmi, deja, m ap tann nou vin enskri, m ap tann nou vin chèche enfòmasyon yo dabò, e aprè, n ap konnen kilè pou n derape. Pa twò lontan e nan mwa me, mwa me, se final la k ap fèt, wè, sa ou deja planifye. 24 me, se final la k ap fèt, moun k ap genyen yo, y ap deja la. Oke, m ap tann nou, de tout fason, a la pwochèn. Mwen menm se Osenico Philippot, babay.